Sòm 30. Mèsi, Bondye. M ap fè lwanj ou, Senyè, paske ou mete m sou de pye m ankò. Paske ou pa bay lènmi m yo chans pou yo pase m nan rizib. Senyè, Bondye mwen, mwen rele nan pye ou, epi ou geri mwen. Ou rale m soti nan bouch twou a, ou ban m lavi ankò, ou pa kite m mouri. Nou tout ki renmen Senyè a, fè lwanj li. Chonje sa l te fè. Li pa tankou tout moun, di l mèsi. Paske, lè li an kòlè, se pou yon ti tan. Men, li ban nou favè l tout tan n ap viv. Lannuit nou kriye, kou l jou kè nou kontan. Mwen te santi kè m poze, sa fè mwen t ap di, Anyen p ap janm rive m. Senyè, ou fè m favè, ou mete m chita sou yon mòn byen wo. Men, kou ou vire do ban mwen, kè m kase. Mwen te kriye nan pye ou, Senyè, mwen te mande ou sekou. Si ou kite yo touye m, sa sa ap fè pou ou? Si ou kite m ale anba tè, sa sa ap rapòte ou? Èske moun mouri ka fè lwanj ou? Èske yo ka mache di jan ou toujou kenbe pawòl ou? Koute m non, Senyè, gen pitye pou mwen. Senyè, pote m sekou. Ou siye dlo nan je m, ou fè kè m kontan anpil. Ou wete rad dèy ki te sou mwen an, ou ban m yon bèl rad mete sou mwen pou m fè fèt. Mwen p ap rete ak bouch mwen fèmen, m ap chante lwanj ou. Senyè, se ou menm ki Bondye mwen, se tout tan tout tan m ap di ou mèsi. Sòm 37. Kenbe fèm nan Bondye. Se yon sòm David. Pa fè kòlè lè ou wè mechan yo, pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Talè konsa, y a rache yo tankou raje, yo gen pou yo fennen tankou zèb gazon. Mete konfyans ou nan Senyè a, fè sa ki byen. Pran peyi a fè kay ou, viv ak kè poze. Si se nan Senyè a ou pran tout plezi ou, l ap ba ou tout sa ou ta renmen. Remèt kòz ou yo nan men Senyè a, mete konfyans ou nan li, l ap ede ou. L ap fè ou jistis ou parèt aklè tankou yon limyè. L ap fè rezon ou parèt aklè tankou yon gwo solèy midi. Rete dousman devan Senyè a, pran san ou, tann li fè sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè ou wè moun gen zafè yo ap mache byen, lè ou wè moun reyalize tout move lide yo gen nan tèt yo. Pa fache, pa fè move san, ou pa bezwen annève. Sa kapab fè ou fè sa ki mal. Moun ki mete konfyans yo nan Senyè a va pran peyi a pou yo. Men, y a disparèt mechan yo. Talè konsa, p ap gen mechan ankò. W ap chèche yo, ou p ap jwenn yo. Men, moun ki soumèt devan Bondye, yo pral resevwa peyi a pou byen yo. Y a viv ak kè poze nèt ale. Mechan yo ap fè konplo sou moun k ap mache dwat yo, y a gade yo konsa, yo anvi devore yo. Senyè a ap ri mechan an, paske li konnen mechan an pa la pou lontan. Mechan yo rale koulin yo, y ap pare banza yo pou yo touye pòv yo ak malere yo, pou asasinen moun k ap mache dwat yo. Men, se yo menm menm koulin yo pral rache, banza yo menm ap kase nan men yo. Pito ou pa gen anpil byen, men ou mache dwat, pase pou ou gen anpil richès nan fè sa ki mal. Paske, Bondye ap kraze kouraj mechan yo, men, l ap soutni moun ki mache dwat yo. Senyè a konnen jan moun ki fè volonte l yo ap viv. Eritaj yo la pou tout tan. Yo pap wont lè bagay gate. Y ap jwenn tout sa yo bezwen lè grangou tonbe sou peyi a. Men, mechan yo ap peri, moun ki pa vle wè Senyè a ap fennen tankou flè savann, y ap disparèt tankou lafimen. Mechan an prete, li pa remèt. Men, moun ki mache dwat yo gen kè sansib. Yo fè kado. Moun Senyè a beni va pran peyi a pou yo. Men, moun ki anba madichon Bondye gen pou disparèt sou tè a. Senyè a pran men lèzòm, li mete yo nan bon chemen. Li kontan wè yo mache dwat. Si yo tonbe, yo pa rete atè a, paske Senyè a ap ba yo men. Depi mwen piti timoun, jouk mwen vin granmoun, mwen pa janm wè Bondye lage yon moun ki mache dwat, ni mwen pa janm wè pitit pitit li yo ap mande charite. Okontrè, moun ki mache dwat la toujou gen kè sansib pou l bay, pou li prete moun tou. Tout pitit pitit li yo tounen yon benediksyon pou lòt moun. Pa fè mal, fè sa ki byen, w a toujou gen yon kote nan peyi a pou w rete. Paske, Senyè a renmen moun ki mache dwat, li pa lage moun ki kenbe fèm nan sèvis li. L ap toujou pwoteje yo, men, ras mechan yo gen pou disparèt. Moun ki mache dwat gen pou pran peyi a pou yo. Y a rete nan peyi a tout tan tout tan. Moun ki mache dwat devan Bondye bay bon konsèy. Se bon pawòl ase ki soti nan bouch li. Li kenbe lalwa Bondye a fèm nan kè li, li pap janm bite. Mechan an ap veye tout vire tounen moun k ap mache dwat, l ap chèche jan pou l touye l. Men, Senyè a pa lage nan men mechan an, li pap kite yo kondane l lè y ap jije l. Mete konfyans ou nan Senyè a, fè tout sa l mande ou fè. L ap ba ou fòs pou ou ka pran peyi a pou ou. Ou gen pou wè mechan yo disparèt sou latè. Mwen te wè yon mechan ki te fè tout moun pè li. Li te kanpe tankou yon gwo pye mapou. Apre sa, mwen tounen vin pase kote l te ye a, li pa t la. Mwen chache l, mwen pa janm wè l ankò. Gade moun k ap mache dwat la byen gade. Gade tout vire tounen l. Moun ki viv byen ak tout moun ap gen pitit ak pitit pitit. Men, moun k ap fè mal yo, y a rete konsa, y a disparèt. Tout pitit ak pitit pitit yo ap disparèt tou. Se Senyè a k ap sove moun ki mache dwat yo. L ap sèvi yo defans lè yo nan tray. L ap pote yo sekou, l ap delivre yo. L ap wete yo anba men mechan yo, paske se anba zèl li y al chèche pwoteksyon.